Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dieu. Jodi a mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral pataje ansanm avèk nou 5 bagay ki kapab kraze yon relasyon. Jis avan mwen rantre pi fon nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mwen di nou anpil mèsi, mèsi pou sipò nou. Mèsi avèk ou menm ki ap gade videyo sa, e videyo sa se rezon menm ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Deja mwen di w mèsi e byenvini. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon like pou mwen. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo yo pou mwen, ou voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w. E mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. Se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap pwofite moman sa tou pou mwen envite nou pase vizite lòt chanèl mwen an ki se Manmi Ma Pâtisserie. Pase vizite l, gade yon videyo si tout fwa sa enterese w, ou va abòne. Ok, an nou pran yon ti kout poz, m ap tounen ansanm avèk videyo a. Ok mes chéris, mwen tounen ansanm avèk videyo an. Jan mwen te di nou an, mwen pral pataje ansanm avèk nou 5 bagay ki kapab kraze yon relasyon, ki kapab kraze relasyon sa pak an pak, ou te mèt te marye, ou te mèt se, jan moun yo di l lan, se plase ou te plase w, se renmen ou renmen ansanm avèk yon moun, genyen ladan yo ki kapab kraze relasyon sa. Premye bagay ki kapab kraze yon relasyon se sa ki rele jalouzi. Jalouzi se pire choz ki te kapab genyen nan yon relasyon. Yo pa di pou w pa fè jalouzi pou moun ou ok, ou ka toujou fè ti jalouzi w. Men gen de jalouzi ki se jalouzi sòt moun nan konn ap fè pou un rien moun nan fè jalouzi, moun nan fè jalouzi toutan, toutan, toutan sa vin fè E moun ki ansanm avèk li an vin santi ke li gen yon ensekirite nan relasyon an, li santi pa gen yon konfyans nan relasyon antre yo, ok, ke l te fi, ke l te gason, li bon pou nou kontwole jalouzi nou yo. Se pa tout bagay pou w ap fè jalouzi pou li, ok. Ou wè yon moun like yon foto moun nan sou Facebook, Fò w fè jalouzi pou sa, ou wè yon moun fè yon ti kòmantè anba foto moun nan sou Facebook, ou fè jalouzi pou sa. Pafwa nan kesyon jalouzi an, w ap wè se fi yo ki pi mal. Gason konn fè jalouzi, gen gason ki fè jalouzi pi mal ke fanm. Men majorite ka yo, w ap jwenn plis se fi ki pi mal nan fè jalouzi paske gen fi ki pa kapab kontwole jalouzi yo, yo fè jalouzi an tout kote, jalouzi an vin rann yo maledve, ou fè sa w pa t dwe fè ok, se sa k fè li bon lè w gen mari w, ou sipoze fè mari w konfyans, mete mari w an konfyans. Mete madanm ou an konfyans, lè konsa kapab gen ti jalouzi men gen de bagay nou pap fè jalouzi pou yo. Dezyèm bagay ki kapab koz yon relasyon kraze se sa ki rele eksè travay. Lè moun nan li chita tout tan se travay travay, li pa gen tan pou madanm, li pa gen tan pou pitit, Li pa gen dimanch, li pa gen lundi, moun sa li toujou sou travay, wap wè moun sa yo pafwa yo konn lakay yo, se kòmsi lakay yo vin sèvi yon biwo pou yo, yo sou kabann nan, madanm nan on bò avèk telefòn li oubyen ak tablèt a laptop li nan menl, ou mari an menm on lòt bò, lè ke pou yo rive pou yal dòmi, annik Humm bonne nuit epi tou lè 2 moun yo yo kouche yo dòmi ebyen sa kapab kraze relasyon nou ok. Surtout lè se medam yo ki humm ap fè excès de travail nan sans humm pou yo pa depann de mari ok pafwa medam yo konn egzajere lè fi an li endepandan finansyèman wè fi sa li konn egzajere dèfwa Li pa gen tan pou mari li, li pa gen tan poul bay maril on 5 minit, on 2 minit bon love poul fo, li bon pouw kreye tan. pou pase tan w avèk mari w, pou pase tan w avèk madanm ou, pou pase tan w avèk pitit ou. Chak bagay gen lè yo, ok. Travay lan gen lè l, fwaye an, fanmiy lan gen lè l, lè sa relasyon nou ap fonksyone pi byen ok. Lè ou fè eksè travay nan yon, ou nan yon fwaye ou toujou ap travay travay, vin pa gen kominikasyon. Kabann ou sipoze se kote pou ou menm avèk madanm ou pou lè nou kouche pou nou ap diskite kèk ti bagay ki te pase ke w pa t renmen. Se kòmsi se tribinal nou. Kote nou kouche an, n ap diskite, ah cheri, ou te fè m tèl bagay, m pa t renmen l non. M pa ta swete pou fè tèl bagay ankò. Lè konsa, fwaye nou ap pi solid. Kabann ou pa biwo w. Oke? Twazyèm bagay. Amitye. Lè m di amitye an, tankou lè yon gason renmen avèk yon fi, oubyen yon fi renmen avèk yon gason, li te vin jwenn fi sa oubyen gason sa avèk de moun ke li te gentan genyen yon abitid avèk yo, de moun li konn pase kèk ti bon tan ansanm avèk yo, pran ti plezi ansanm pou yo voye strès ale, ebyen depi fi sa oubyen gason sa li vin rantre nan relasyon sa, li sere nèg la, oubyen l sere fi a, yo yonn, fi an pa ka soti ansanm avèk yon zanmi ankò, gason an pa kapab soti avèk yon zanmi, li vle pou nèg la tout tan, tout tan se bò kote l, li vle pou fi an tout tan se bò kote l. Pafwa fòk ou bay moun nan chans pou l viv tou, pou l viv vi l, li gen vi pa l, ou gen vi pa w, ok, kite moun nan lib, bay moun nan chans pou l pase yon ti moman ansanm avèk zanmi l. Fè moun nan pafwa pou l di a m pa wè entèl depi yè, m pa wè entèl depi maten, entèl manke m, fòk ou bay moun nan chans pou l di sa tou. Pa kite moun nan, lè l wè w twòp, li wè w twòp, li santi ou nwi l, ou deranje l. Kite moun nan pou l ba l lè, pou l sòti avèk zanmi l, pou l al pran de lè. Ok, sa p ap deranje relasyon nou nan anyen. Mwen konnen lè ke ou renmen, ou fenk renmen avèk yon moun, ou ta toujou vle pou moun nan bò kote w. Men pafwa, fòk ou bay moun nan chans pou li respire tou, ok. Katriyèm bagay ki kapab kraze yon relasyon, se sa ki rele parès la. Parès nan tout sans. Tankou, fi an gen parès pafwa menm pou l netwaye kay li. Parès konn rann moun salòp, ok. Fi an, li leve maten an la, ou wè li santi tout tan se dòmi pou l ta dòmi, tèt li gaye, rad li tchang tchang sou li, kay li nenpòt jan, ok, kay la sal, e gen gason ki pa renmen fi ki salòp, ok. Li tèlman parese, li parese menm pou l benyen, ok, menm pou l benyen timoun li. Nan dezyèm sans nou ka pran parès la ankò, gen fi ki parese pou l bay mari l yon bon ti love. Li toujou fatige, li toujou malad, nenpòt ti bagay li fè, al fè yon ti lave jodi an la, mari a ta bezwen yon ti love nan men l, li pa bay mari a, wi cheri m fatige, m pa kapab, li toujou gon pwoblèm, ok, li toujou malad, li toujou gon vant fè mal, li toujou gon tèt fè mal. Lè konsa kisa w vle di moun nan pou l al fè? Twazyèm sans nou kapab pran parès la, se lè ke ou fi an oubyen gason an li marye avèk nèg lan, yo pa gen tan pou yo ta fè tèt yo bèl, ok, se toujou menm, menm, menm rad yo, menm penyen, menm figi drive a yo toujou genyen depi 5, 10 an maryaj. Men pafwa fòk ou chanje w pou w mete w yon lòt jan pou mari w wè w avèk vizaj sòti a, se pa sèlman vizaj drive a pou l ap toujou wè, ok. Li pap pran feeling nan ou. Dèfwa fòk nou mete nou on jan ke madanm nou pat konn abitye wè nou. Mete nou on jan ke mari nou pat konn abitye wè nou. Chanje coiffure. Pafwa ou konn gen menm rad yo sou ou, epi ou chanje coiffure la, epi parèt on lòt jan, wap ou bay mariw, mariw pran feeling nan ou lè konsa, ok, si ou toujou rete avèk menm vizaj drive a. Moun nan ap gen parès pou li vin tcheke w. Menm jan w gen parès pou w pran swen tèt ou an, li menm tou l ap parese pou li vin tcheke w tou. Senkyèm bagay ki kapab kraze yon relasyon se mank aktivite fè bagay ok. Gen moun la ki toujou ap di oh madanm sa pa janm pap pale de fè bagay, madanm sa pa janm pap sesi. Li nan kay la ansanm avèk mari l, li pa janm tcheke mari l yon jou. Mari l tcheke l, li te gentan gen on pwoblèm. Gen fi tou, yo tèlman se, yo tèlman rankinyè, yo tèlman pale anpil, yo gen on ti pwoblèm ansanm avèk mari yo, on ti dispit ki te kapab jere menm moman, epi ou wè fi sa, li kenbe menm dispit la pandan yon mwa, 2 mwa, li ap bay mari an dan di nan kay la, Li pa janm fè bagay ansanm avèk mari l akoz de ti dispit yo te genyen depi yon mwa, li kenbe menm bagay la li tèlman rankinyè sa vin fè pa genyen aktivite seksyèl vrèman nan fwaye a. Lè gason an wè tou se li menm tout tan ki toujou ap tcheke w, ou pa janm anvi l, ou pa janm fè yon ti tcheke l menm yon fwa nan yon mwa, ou pa janm di yon fwa ah ban m fè yon ti pase men m sou mari m, petèt l a konnen m vle yon bagay. Ou toujou pran pòz ou timid. Pafwa moun nan ap di ah m ap wè, m pap mande entèl anyen menm, pou m wè si li pap vin kote m, si l pap mande m E oubyen si l pap tcheke m tou, si l pap mande m sa k pase. Gen fi, yo pa kyè, mari yo pa tcheke yo, on mwa, 2 mwa, 3 mwa, yo pa kyè. Lè ou pa janm fè bagay ansanm avèk mari w, lè ou kite madanm ou nan kay la ou pa janm fè bagay ansanm avèk madanm ou, kisa w voye l al fè? Se moun li ye. Li gen san k ap koule nan venn li. Oke? Lèw pa fèl la pral jwenn yon lòt moun fèl pou li e lè konsa relasyon lan kapab kraze. Ok mes chéris se 5 ti bagay sa yo ke mwen te vle pataje ansanm avèk nou mwen espere ke nou te vrèman vrèman enjoy video a e ke nou te vrèman apresye li si nou te apresye li Pa bliye kite yon like pou mwen map vrèman kontan sa, pa bliye pataje videyo a pou mwen avèk yon fanmiw, yon zanmiw, map vrèman apresye sa tou, e pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. Map di mèsi ansanm avèk ou menm ki tap gade videyo a e ki rive jiske la. Mèsi, se te zanmi nou Martine, nap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime. Mouah!